Bonjou, Bib la Fasil an kreyòl. Nou swete w bòn ane, sante, pwosperite. Ke le Senyè kapab an premye lye nan tout sa ou gen pou antreprann au cours de cette année 2019. Ke rèv ou yo kapab konkretize. Tèks de baz nou pou maten an, nou jwenn li nan Ezayi 43, le vèsè premye a kontinye. Il est écrit : Ainsi parle l'Éternel qui t'a créé, ô Jacob, celui qui t'a formé, ô Israël. Ne crains rien, car je te rachète. Je t'appelle par ton nom, tu es à moi. Si tu traverses les eaux, je serai avec toi. Et les fleuves, ils ne te submergeront point. Si tu marches dans le feu, tu ne brûleras pas, et la flamme ne te embrasera pas. Maten zanmi m, sila ki kreye nou a imaj li, selon resanblans li, nan Jenèz chapitre premye, le vèsè 26, Dieu dit : Faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance. Bondye vle pou tout lavi w se pou li. Sa k fè l di si w ap mache nan dlo, ebyen ou p ap nwaye. Si yo lage w nan fe, ou tonbe nan dife, flam dife an, li p ap brile w. Paske ou se pou li. Ou se pou li. Mwen se pou li. Nou se pou li. Le pèp Izrayèl te bezwen konn sa, te bezwen aprann sa. Sa k fè Bondye itilize anpil pwofèt, anpil sèvitè, anpil mesaje pou kapab anonse pèp la, oryante pèp la de erè ke yo t ap komèt. Maten an, Letènèl vle oryante w tou. M pa konnen konbyen ane 2019 lan te ye pou ou, 2018 lan te ye pou ou. M pa konnen pwojè w yo, èske yo reyalize? Èske yo reyalize avèk Jezi? Ou di mwen èske yo reyalize? Yo pa reyalize? M pa konnen kijan sa te ye pou ou. Ou konn vi w. Pèp Izrayèl la t ap pase yon kalamite. Nou konnen ke Bondye rele pèp lan pou pèp lan te kapab mesaje l, leve levanjil ak tout lòt nasyon. Pou lòt nasyon te kapab poze yo kesyon, kopye sou Bondye an, ki jan de Bondye n ap sèvi, ki Dye sa, paske anpil lòt nasyon yo pa t konnen Bondye, yo pa t rekonèt Bondye. Ejip te gen dye pa l, dye solèy, te gen tout sòt de fo dye ann Ejip. Le pèp Izrayèl pa t kapab sèvi Bondye ann Ejip, Bondye te oblije rele pèp li sòti d'Ejip pou l kapab sèvi nan dezè la. E toudenkou, menm ènmi sa yo ki te maltrete yo, ki te esklavize yo pandan 430 an, ènmi sa yo te vin prensipal zanmi yo. Nan Jeremi 45, Ezayi 25, nou wè ke le pwofèt Jeremi, pwofèt Ezayi, Papa Bondye pale ansanm avèk yo pou yo ale anonse pèp lan erè yo, tout sa yo t ap antreprann ki pa t bon, paske te kòmanse kopye sou dye d'Ejip, paske nou konnen ke nèg yo, le pli souvan nou konn tande, ou vann zouti an, men ou pa bliye metye an. Izrayèl te leve, grandi, te wè kòman ke se te estati Ejip te konn ap adore. E toudenkou, yo kòmanse monte otèl estati yo, bliye Dye ki kreye syèl, tè a, lalin nan, sous dlo yo. Dye ki te fann lanmè wouj pou yo. Dye ki te jete 10 plè pami lèzènmi yo pou te kapab retire yo ann Ejip. E kounye an, yo retounen avèk menm pratik ejipsyen yo. Menm jan pratike, Ejipsyen t ap pratike. Menm sa yo t ap pratike an. Zanmi m, piske Letènèl renmen pèp li, piske Bondye di, se mwen k kreye w, Jakòb, tu es à moi, Jacob. Ou se fiyanse m, Jakòb. Maten Letènèl vle pale ansanm avèk yonn nan nou, m pa konnen kiyès. Bondye vle fè w konnen ke ou se pou li, se li k kreye w, se li k mèt ou. Li vle fè w konnen ke 2000 an ap pase, li te voye Jezi Kris vin mouri pou ou sou yon bwa enfam di Kalvè. Li mouri, li resisite, li monte nan syèl, li chita adwat Papa l, l ap retounen byento. Bondye vle fè w konnen ke l ap retounen, li pran pasyans, sa k fè l pa retounen, se paske li vle pou w kapab repanti. Repanti, vin a li menm. Rejte tout sòt vye fo dye. Rejte tout sòt de pratik nou konn wè gran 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 papa nou yo konn ap pratike. Bondye vle kankou pou tout vi w, tout sa w ye, se pou li. Bondye pa vle w divize l, paske l se yon Dye sèl. Li di, je suis l'Éternel ton Dieu. Li pa divize, zanmi m. Li pa pliryèl. Se yon Dye pèsonèl, se yon Dye ki pa negosye glwa l. avèk kreyati l. Kreyati l dwe ba l glwa sèlman. E lepèp Izrayèl te bezwen aprann sa. Lepèp Izrayèl te bezwen konnen se Bondye sèl yo dwe adore, Bondye sèl yo dwe sèvi. E piske nan Jeremi 17, nan emisyon, yon emisyon ke Bib la fasil, nou te fè, Jeremi 17 vèsè 5, kote ke nou wè ke pèp lan te kwè, piske nou gen slogan sa nou konn itilize l, malè an lòm ki se konfye an lòm, ke nou konn itilize l le pli souvan nan yon tèm negatif, ke nou pa ka fè lòt moun konfyans, men se pa sa tèks lan vle di, se pa sa l vle di. Pèp Izrayèl la, malgre ke pwofèt yo te ale pou te pwofetize, pou yo te pale ansanm avèk, oryante yo, montre yo bon chemen, pou yo kapab retounen a Letènèl, Letènèl t ap tann yo, Letènèl etann men yo, ouvri men l, ouvri de bra l ap tann li, ap tann yo, e piske yo pa t vle, e yo te kwè nan Ejip ki te kapab fè yon bagay pou yo. Sa k fè ke tèks la pral di, Maudit soit l'homme qui se confie en l'homme. Maudit soit l'homme. Le pèp Izrayèl te genyen, e yo te fè amitye avèk Ejip, yo panse Ejip te ka fè yon bagay pou yo, alòske pèp la te gen pou l al pase 70 an an Babilòn, e piske pwofèt yo te pwofetize, yo gen pou pase 70 an, wa Nebikadneza te gen pou l vin, ebyen, detwi Jerizalèm, yo pa t kwè, yo pa t kwè sa. A, nou genyen dèzami, nou gen dèzami zalantou ki kapab ede nou. Ejip gen dèzami, dè lòt zanmi Ejip, e y ap fè yon sèl avèk nou, y ap ede nou. Anpil fwa nou konn kwè nan zanmi yo, zanmi yo ka fè yon bagay pou ou. Zanmi pa ka fè anyen pou ou, zanmi m. Zanmi pa ka fè anyen pou ou. Zanmi an ka fè yon bagay pou ou si Letènèl pale nan kè l. Paske li gen dwa fin fè l pou ou e aprè l pale w mal, l kritike w, li panse l ka itilize w jan l vle. Zanmi an, se pou yon ti moman li ye. Dakò? Sa k fè ke ou dwe met konfyans ou nan Letènèl. Ou dwe kwè nan Letènèl. Ou dwe, gade, mete tout esperans ou nan Jezi Kris. E pèp Izrayèl lan te mete esperans nan Ejip. E toudenkou nou wè ke wa Nebikadneza ta pral vini, leve les captifs, pami lesquels Daniel, Meshach, Abednego. E mesye sa yo, lè yo rive an Babilòn, piske te esklav, yo pa t gen pou yo te kapab fè chwa, deside, yo pa t nan tè pa yo, yo te sou dominasyon lòt, ebyen, lòt moun, e nou wè ke yo ta pral mache fidèlman avèk Letènèl. E yo te sonje tèks sa, pasaj Ezayi 43 sa, ki di ke menm lè n ap travèse dèzo, m p ap kite nou nwaye. M p ap kite nou nwaye. Si yo lage nou nan fe, dife an p ap brile nou. Twa jenn Ebre yo ta pral bay. Alelouya. Ou wè kijan Labib bon, ou wè kijan levanjil bon. Twa jenn Ebre yo ta pral sonje pwomès Letènèl. Paske Letènèl gen de moun sou tè a toujou. E li panse se sèl li ki te pwofèt. Letènèl di, m gen 7000 òm ki pa janm flechi jenou l devan Baal. E li t ap kouri e li di Letènèl, Jezabèl, Akab tiye tout pwofèt ou yo. Sèl mwen ki sove, sèl mwen menm ki egziste. Letènèl di Eli, m gen 7000 òm ki pa janm flechi jenou l devan Baal. Se vre ke pèp Izrayèl la t ap fè de bagay ki pa bon, men Bondye te genyen de jèn, de moun ki te serye, ki te konfye nan pawòl li, ki te li Labib, ki pa t fanatik. Ebyen, de moun ki te aksepte Jezi Kris, te konvèti de tout kè l. E nou wè ke twa jèn Ebre sa yo ta pral bay repons avèk wa Nebikadneza. Yo te gen obligasyon pou yo te kapab adore estati ki te leve yo a. Wa te fè yon estati, tout, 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 tout latè te adore estati sa. E nou wè se twa sèlman ki ta pral kanpe, twa jèn Ebre, twa esklav ki ta pral kanpe ki di non. Letènèl di, tu n'adoreras point de faux prophètes, de faux statues. Tu ne prosterneras point devant elles. Car moi, l'Éternel, ton Dieu, je suis un Dieu jaloux. Nan Egzòd chapitre 20, vèsè 2, 3. Letènèl te di yo ke yo sonje ke pawòl Bondye, kòmandman Bondye di, tu n'auras pas d'autre Dieu devant ma face. Nèg yo sonje sa. E piske yo sonje sa, epi pwofèt Ezayi te pwofetize yo, malgre yo te piti, malgre ke paran yo te konn repete l, repete l, e piske sa te ekri nan kè yo, te ekri nan kè yo, vin sonje ke Papa Bondye te di, yo pa gen dwa adore lòt estati. Yo pa gen dwa adore fo dye. E yo pran desizyon pou yo pa pwostène devan estati wa Nebikadneza. E nou wè ke yo ta pral lage yo nan founèz adant. Wa ta pral mande pou chofe founèz lan sèt fwa plis ke jan l te cho avan. E yo lage yo. E kiyès ki ta pral vin nan founèz ansanm avèk yo? Piske te pran desizyon pou pa t pwostène devan, pandan tout popilasyon, tout moun te pwostène, yo twa sèl ki te pran desizyon pou yo te defann kòmandman Papa Bondye, kòmandman sa ki di, ou pa gen dwa gen lòt dye devan fas mwen, ou pa gen dwa fè imaj taye, ou pa gen dwa pran non Bondye an ven, souviens-toi du jour du repos pour me sanctifier, honore ton père et ta mère, afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel ton Dieu te donne. Tu ne tueras point, tu ne commettras point d'adultère, tu ne rouberas point. yo te sonje kòmandman sa a, paske kòmandman an te ekri nan kè yo. Yo pa t rejte Papa Bondye. E nou wè ke twa jèn Ebre sa a ta pral lage kò yo nan founèz adant lan, e Jezi ta pral desann. Wa ta pral temwanye, M lage twa, e pa m wè yon lòt. Kisa k pase la? Pa t gen flam fe an, flam dife an pa t brile yo. Sepandan, flam dife ta pral brile lènemi yonn nan sòlda yo. Zanmi, maten ou bezwen kwè nan Bondye sa. Se pa fab. Pastè Michel, a, m ap pase nesesite, m pase anpil nesesite, kalamite, m legliz lontan, m pa ka, m bezwen maryaj, m bezwen moun pou marye, m bezwen moun pou m fè vi m. Bagay yo pa bon pou mwen, m p ap travay. M kite peyi an, m al nan lòt peyi, m ap chèche yon lavi miyò, anyen pa mache, m kont Bondye, m peye dim, m fidèl nan dim avèk ofrand mwen, anyen pa mache pou mwen, sa k ap pase la? Zanmi m, kite m di w, Letènèl, li aji, se yon ti bourik li ye, li moute ti bourik lan, li kav, jou lan gen pou l rive, fè Bondye konfyans, pa lage, konfye nan Letènèl, konfyans, konfye nan Letènèl, e w ap wè nan gran jou an, Le pèp Izrayèl, e twa jèn Ebre yo te konfye yo nan Letènèl, yo te kwè ke Bondye, yo te kwè ke pawòl sa a ki ekri la a, Ezayi te ekri, pawòl sa a, yo konnen yo te met konfyans yo nan Letènèl, yo konnen ke Bondye, yo te konnen lavi yo se pou Bondye, kèlkanswa sa k vini an. Alelouya, glwa Letènèl. Ka apot Pòl di, tout choz konkou o byen de se ki èm Dye. Zanmi, maten ou bezwen konfye nan Letènèl. Mete maryaj la nan Letènèl, mete timoun yo nan Letènèl. Mete travay la, mete pwojè, mete tout sa w gen pou antreprann nan Letènèl. Anpil fwa bagay yo pa mache, anpil fwa nou wè nou pran anpil frap. Nèg k ap pale avè w la, Pastè Michel, nou pran anpil frap, nou pran anpil fo desizyon ki pa nan volonte Bondye. E aprè nou peye konsekans lan. Sa k fè nou genyen pou nou ka, nou konn sa n ap di an. Nou vle pou pa pran, pou pa fè anyen san Letènèl, zanmi m. Mete Letènèl nan tout pas, nan tout sa w pral antreprann o kou dane 2019 lan. E si dlo yo, si w ap travèse dè zo, Letènèl p ap kite w nwaye. Si w ap travèse dè fe, Letènèl p ap kite w brile, paske w pran desizyon pou li. Ou pran dè desizyon pou li. Ke Bondye kapab beni w. Ke Bondye kapab beni fanmi w. Ke ane sa kapab yon ane de yon lòt, yon lòt, yon lòt vi. Se la nou rete pou maten an, nou fè yon kout priyè. Senyè, nou aprann pou nou met konfyans nou nan ou. Nou aprann ke pawòl ou se wi, amèn, pawòl ou li sentè e veritab. Ede nou, Senyè, menm lè dlo, menm lè dife, menm lè van, menm lè tanpèt ta rive, pou nou ka toujou konfye nan ou, menm jan twa jèn Ebre yo te konfye nan ou. Se konsa nou priye o non de Jezi. Amèn. Pa bliye zanmi m, il est écrit, L'homme ne vit pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort dans la bouche de Dieu. Matthieu chapitre 4, le verset 4. Good week. Happy New Year.